Hello guys, se sa tou nèf enfo. Depi ou tande vwa sa, ou gentan konnen gen bon enfòmasyon ki pral tonbe sou sa w pat konnen nan mizik, kilti oubyen teknoloji. Jodi a m vin pale w de Diego Lozin oubyen Young Black, se sou non sa anpil moun konnen l sou YouTube, sou Instagram. Pa gen twòp detay sou relasyon familyal, sèlman nou konnen li gen yon pitit gason. Diego Lozin oubyen Young Black kite Ayiti, li rantre Chili nan lane 2016. Se la li ta pral kòmanse aprann fè beat pou l ta devni yon beatmaker, men sa pat arive mache. Aprè plizyè tantativ, devni yon beatmaker pat vrèman fasil pou Young Black e l te deside kreye yon chanèl YouTube kote ke l ta pral kòmanse pale de atis ameriken yo, sa k ap pase nan sektè sa. Soti nan nivo enfliyansè rive nan stad antreprenè, se la rèv li yo ta pral kòmanse vrèman reyalize. E pi gwo rèv li se chanje mouvman sa a. M pral prezante nou yon bagay ke nou ka aprann rapid. Nou nan Mercedes Fort Lauderdale, se la m vin pran l nou wè tout bagay yo. Ok, sa se pri machin nan. Bèl machin Ferrari. Se yon machin vrèman rèd, se machin rèv mwen. Jant lan nwa epi pati sa li menm wouj. Paske si mwen menm, pou kote m sòti m ka fè sa, pa gen moun ki pa ka fè l. Salut tout. Ak sèlman 24 an, Young Black achte yon Mercedes ki koute l plis pase 100 000 dola ameriken. Ak anpil kontantman e anpil emosyon, Young Black t ap eksplike kòman l reyalize pi gwo rèv li, se achte machin sa ke l te reve achte depi 4 an deja. L'argent ne fait pas le bonheur, se sa yo di nou. Èske li enposib pou yon moun soti a zewo pou arive genyen bon mwayen, bon lajan, jan ke ou te toujou espere pou reyalize tout rèv ou? Reyisit la pa lòt kote, se travay san relach, travay sa ou renmen an san kanpe. Chemen siksè a, li pa fasil, e pa okipe moun k ap vin di w li fasil. E san disiplin, ou pa ka rive kote ou vle rive a vre. Sou chanèl Young Black yo, li pale de devlopman pèsonèl, dropshipping, e-commerce. Jan mwen toujou di l, mwen p ap fè pwopagann pou pèsòn, men mwen jis ap ankouraje sa ki bon. Sou chanèl sa a, mwen pral fè w dekouvri tout pèsonaj, tout jèn ayisyen ki ap fè efò nan sektè a. Meyè fason ou kapab ankouraje nou se abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo epi like a chak fwa nou lage yon videyo pou w kapab jwenn. Sou chanèl sa a, mwen gen pou m pote videyo sou lòt pèsonaj ki vrèman vrèman enpòtan nan sektè a. Se la mwen mete fen nan videyo a, babay tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!